Ok, bonjou mes amours, kòman nou ye, nou anfòm? Ok, yè Rosie te lage yon ti videyo sou chanèl la. Gen anpil moun ki t ap di m nou pa t tande. Ok, mwen pa t vle deranje DG a paske li t ap pran yon sèn, mwen pa t vle pale fò pou m te deranje yo, pou vwa m te fè defo nan sèn nan. Se sa k fè nou pa t tande vwa mwen te pale tou piti. Mwen te di nou konsa, manje a prèske pare, li prèske kwit, prepare nou, mete nou prè, nou pral jwenn bagay nan men nou. Bèl pwojè n ap travay la timoun, se tèt chaje. Nou mèt prepare, malgre m konnen nou te pran anpil pasyans pou nou tann staff la, men staff la retounen yon gwo bout bèt vin travay pou nou, pou l ba nou plezi. Mwen di nou rete konekte, rete branche a Rosie, nenpòt sa ki genyen Rosie ap vin fè nou konnen. Ok cheri m yo, pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Jan nou renmen m nan, mwen renmen nou anpil tou cheri. San nou pa t ap gen Rosie. Ok cheri m yo, mwen renmen nou anpil. Manje a prèske pare la, se preparasyon k ap fèt la timoun. Nou prèske fini pwojè a paske se yon fim konplè ki pral lage sou chanèl la. Apre sa pou nou travay feyton. M panse semèn k ap leve a, n ap jwenn tout bagay disponib sou chanèl la. Rete branche, rete konekte ak Rosie. Nenpòt ti enfòmasyon n ap jwenn. Ok bebe m yo, se sa k fè mwen di maten an fò m mete ti odyo sa pou nou sou videyo a paske gen anpil moun ki di m yo pa tande Rosie, mwen pa tande bagay sa yo. Se sa k fè mwen fè ti odyo a pou nou, pou nou ka tande, pou nou ka konprann sa m di nou an, ok? Pran pasyans. Nou te kòmanse pran pasyans, fin pran pasyans pou staff la. Nou pral retounen byento. Pral gen bèl plezi nan men nou pou nou enjoy nou. N ap vrèman kontan, ok cheri m yo? Mwen swete nou pase yon bòn jounen, ok? Bye bye. Mwa. Nou travay, nou travay, nou retounen nan pwen fatig yo ankò timoun pou nou fè fanatik yo plezi. Paske fanatik yo fè nou plezi, fò nou fè yo plezi.